Yo, bro, pandan n ap panse afè, ou pa di Da fin damou? Yo, Tanm sa di sa papa, mò damou nèt vre papa. Damou men. Sof ke veye, veye pou, veye pou, veye pou pa kriye sèlman. Kriye? Tòg konn kriye men. Yo, an pasan papa frèm, kwè nan madanm mwen men, manzè fidèl wi papa. Pa gen nèg sou katye a la k ka bon sou li non papa. Ou fou? Poze mesye. Pandan w ap vanse afè kot madanm ou? Wi, kot madanm ou? Yèswa menn madanm mwen al nan yon ti fèt menn li dòmi kay matant li menn manzè kay matant li li dòmi yèswa papa humm adye Ebyen ok frè kòm ou di madanm ou kay matant ou li dòmi frè se la manzè dòmi yèswa monchè m konnen monchè se la menm. Bensou patnè pam! Poze, li gason pitit gason. Tèt frèt frèm. Se nan baz li ye, ou ka salye misye. Pa konn ki se, lage la frè. Poze baz, poze. Yo, an pasan menn, apa depi yè m pa wè w pa pase nan baz menm menn. Nèg ap bay zo, yè m rankontre yon ti fanm frèm, pawòl, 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 se pou m al dòmi avè l. Yèswa, gade, waa, ti bouzen bay plezi, fò ta di yon toupi, gade, waa, boule pa monte yon ti bouzen an frèm. Ou te dòmi Ooh! Oh! Gason! Boule, Anfòm kou bas. Wè ti bouzen an wi gason. Oh mesye nou ka ban mwen ti bouzen an tou mesye. Bay bay ti bouzen an. Bay lwen. Ki bagay? Sa w wè? Sa w wè? Pa touche m. Ah monchè, tòg ou ye monchè, ou pa ka vin kriye la monchè. Tòg pa kriye monchè. Pa fè sa menn. Yo, ou kraze baz menn. Rest in peace frè.